Hear it on the phone. Alright, got on the telephone la, man. Yeah, you know, it's just one love. We family. We family. We one color. The blood color don't change. It's just one love. You know what I mean? And pou tout sa mwen, Ayisyen ap, pou tout sa Ayisyen ap soufri, pou tout sa Ayisyen ap soufri, m ka di, nou Vision Media, nou ka pale sou tout sa. Ou konprann? And li yon bon bagay, lè Ayisyen vini, vin collab ake Angle yo. Ou konprann? So, se sa nou ka fè, man. Lè sa n ap fè yon sèl travay pou kominote a, ni Ayisyen, ni Bahameyen, nou la. E nou chwazi fè kolaborasyon sa. E pou nou ka pote plis aktivite, w. E paske nan vil la, se poutèt sa nou chwazi. E vin fè moun yo wè nan ki sizyon nou twouve nou. Yes. Paske m panse trè byento se la w ap toujou jwenn e tout aktivite, tout enfo. E w ap ka toujou jwenn nou. M panse ou ka di moun yo e ki kote pou yo vizite radyo e platfòm nan, platfòm medya a, e, oh, w ap pale de, ok. Wi. So ladies and gentlemen, if you want to be a part of this, the number to call, m ka bay yon nimewo a. Wi, ou ka bay nimewo a, paske 822 95 95 63 63. WhatsApp. That's the WhatsApp number. It is located on, see, the location will be given to you. In the Bahamas. Once you send that WhatsApp, we definitely in the Bahamas. We are located in the Bahamas, and that's how it all goes down. You know what I mean? New Vision Media, we're here to stay, and we got the platform. And like I said before, we have the time. You may have something that you want to say in the Creole community. Say so New Vision Media, nou la pou nou tout. Nou la pou nou tout. So, si w vle pale sou biznis ou, ou ka use New Vision Media. Si w vle New Vision Media pou montre ad yo, ad, m ap di byen? Wi, wi, wi. Ou ka use New Vision Media. You know what I mean? Non, se rezon sa ki fè nou chwazi fè live la, paske Haitian Media se yon medya, fò nou toujou di, w. Wi. E nou la pou kominote a, tout sa k ap fèt, men e jodi a, m kwè nou jwenn yon Ou kontan? Li pa yon bèl bagay? Li pa yon bèl bagay? Wi, wi. Pou studio a, m panse, e nenpòt envite m ap gen, mwen gen yon studio kon mwen gen yon studio a, m pa gade studio pa, men se kolaborasyon, travay nou pral fè a, w. E se travay nou pral fè pou kominote a. Wi. E m panse trè byento n ap gen Louis Georges ki pral chita ak staff la. E m panse n ap gen sa k ap fèt entèvyou, men se si m vin wè espas la, m di ok, fò m ta fè moun yo wè espas la, live la, studio a. Kote m ye a, m te ka fè live la sou paj pa w la. Men, pa t gon pwogramasyon ki te fèt. M panse, si gon bagay k ap fèt, y ap toujou wè se la Haitian Media. E dyaspora sa yon studio ke yo ofri Haitian Media pou n fè show pou kominote a. Wi. Pou kominote a, m panse, si pral gon bagay ki pou fèt, m panse se la n ap toujou vini. Wi. E nou gen kòm moun ki animatè platfòm nan, se Louis Georges. Wi. E n ap toujou jwenn Louis Georges, w ap toujou jwenn mwen la tou. Wi. Bon, paske m te di Haitian Media se yon platfòm ki la, e mikwo ouvè pou tout moun ki vle kolabore. Wi. Nenpòt chèf nou gen, nenpòt moun, li ka nenpòt envite. Mwen se envite a, se la n ap vin ap envite a. Yeah. Epi ou menm tou, sèl fason ou ka sipòte nou, Wi. e se ban nou si w gen biznis ou. Wi. E se chache mwayen pou sponsorize nou. Wi. Mwen se sponsorize Haitian Media. Wi. Se tankou se New Vision Studio Media. Wi. Se li menm ou sponsorize tou, si w sponsorize yo tou. Se zafè n ap di yo sou YouTube, yo sou Facebook. Yo sou Facebook. Se chache wè yo. E m panse pou nou ka abòne ansanm avè yo, gen nimewo telefòn tou, w. Wi. Se menm jan si w wè m tou fò w wè yo. Ou menm tou fason sa n ap pot pou ou a, se yon travay n ap fè, ou ka chache yon jan. E pou sipòte nou tou, ay si sipòte a nou ay vann 2 milyon. Si n bezwen achte kèk lòt bagay tankou wè jan sizo a ye, ou ka di bèl, si gon erè, ou bezwen parèt ou sone pi clean. W konprann? Sa se sponsor, m te ka di, e medya se sponsor m ye tou. Wi. Ay si yo ban m yon studio pou nou vin fè sa nou vle. Se sa menm. Sponsor, men si yo ban sponsor, men fò wè kote sa ap soti. Fò nou ka sponsorize yo tou, ay di. E nou ka fè bgy san nou, m panse pral gon melanj. E BMA pa ayisyen. Bon, sa nou la, n ap chache yon melanj, nou la. Men nou pa di nou pi gwo medya, men nou la pou kominote a. Sa vle di ni pou BMA, ni pou ayisyen, n ap travay. E pa bliye mwen se Schneider, ou menm ki anba live la, abòne, pataje. Now, there you have it, people. My brother just spoke, you know what I mean? So we have several shows that take place every day. So, New Vision Media is the way to go. So, genlè nou di tout bagay. Nou di tout bagay? Alright, so nou ap fèmen live la. Pita tout moun. M panse n ap fèmen live la paske se studio a nou t ap fè moun yo vize, men avan m fèmen fò m ta fè moun yo wè. Yeah, ou ka fè sa, fè sa. M ta fè wè avan nou fèmen. Wi, fè sa. Nou fèmen, m panse trè byento n ap konnen tout sa k ap fèt. Ou wè nou la? E m panse se yon bèl kolaborasyon. Avan nou fèmen, ban m fè yon ti vizite studio a pou n fè wè.